di 2031 an, 31 desanm 2019 la nou lage a, Donald Trump ap re pou lòt manda ankò. Non, paske mwen menm lè m te kòmanse nan kanpay mwen, pa t gen WhatsApp non mon frè. Pandan m ap pale avè w la la, se lemonn antye k ap gade ni mwen ni ou wi. Se di, men an 2015 wi m kòmanse kanpay. Se te BBM wi ki te gen. Anpil moun bliye sa. Jodi. Silvouplè pote on vè dlo mwen. On vè dlo. Ketou Makeup, sa k pase w tris konsa? Ah, Manno, jodi an pa pou mwen menm. Sa k pase? M sot kot on nèg la, m di nan nèg la fè m pa bon, m pa gon goud. M tèlman plenyen, nèg la di m ok, vini. Nèg la montre m li gen 300 dola, li di l ap ban m 250, l ap kenbe 50. M di ah, sa 250 dola pral fè mwen? M plenyen, m plenyen, misye ban m 280. Li kenbe 20 dola a nan men l. Oh! Pandan m al pipi, misye di m konsa, lè m sot pipi, pandan m pral monte moto, lè m ale pou m al di, kot kòb la? Misye di m, m te met kòb la nan valiz ou pou ou wi, men w pa gon goud vre. Oh oh! Depi lè nèg la di m li met kòb la nan valiz la pou mwen an, Jezi! M ap swe. M te gen 3000 dola nan valiz la, vakabon an pran tout. Sa w di m la? Vakabon an pran 3000 dola. Ou pèdi ni sak ni krab wi. Sof ke chofè moto a souke m, m pa ka peye l lè m rive.